tande m. Yon ti patnè, yon ti patnè gwo ne. Epi, m ap pase dlo sere, m te tèlman prese, misye rele m, l ap esplike m yon bèl istwa. M tande di m konsa ke Jenny Madivin. Ou wè m te di m pa t ap menm vin sou, tande, tande m, tande m. M pa t ap menm vini sou istwa sa ansanm avè w paske m sonje m te le, m te kay ou, m di w konsa, m pa wè Jenny legliz la, ou voye m anlè, ou bliye atrap mwen. M te menm di m pa t ap vini sou kesyon vin di w kwakseswa sou Jenny. Ok. Sa l di w ankò? Jenny Madivin. Li menm oze di konsa ke mwen menm ansanm avèk Jenny nou se de menm moun, se de moun menm jan nou ye. Wè de moun w ap pale a, li te kanpe m tou. E m sitèlman pa kwè nan sa l te di m nan, m te oblije vire m ale. Paske jan misye t ap pale a, m santi se yon blofè misye ye. E se pa yon sèl fwa misye rankontre avè m. Malgre ke jan m pale ansanm avèk misye, men li gen yon pa de verite wi. Yo, brother. E sak cheri? Mezanmi. Yo, ou rèd wi baz. Ah, pa banm sa, pa banm sa. Bon, ou toujou. Ok, èske ou pa fyè? Paske m M ap vin anba la baz, m fistre. Yo, brother, respè, ou rèd bro. Yo, sa k regle, m kontan wè w wi. Yo, solèy la cho. Yo, misye pa janm pa rele m everyday. Se pa everyday non, e li k non. Ou te vle m ba w lòt non? Sèl ou menm ki rele m konsa, e men. Rele, rele. Ban m kòman ba w a e non. Yo, nou poze baz. Nou poze. E mwen pa nan sans ou. Yo, ou konn sa m renmen avè w la? Ou konn lè m tris, ou konn lè kè m kontan. Rèd, rèd. E pa kolòn ou m ye? E sa k on bon patnè. Alèz. Yo, bagay yo tèlman ap mal pase pou mwen. Oh oh, e kòman sa? M sonje demwazèl m te renmen m t ap pale ansanm avè l, m te jwenn non pa m lan di sa. Ti grimèl la. Yo, manzè pa bay respè. Manzè ban m gwo dezòd wi. Oh oh, ou menm la wi. Mwen menm wi baz. Misye met on ti banben anfas mwen baz. Mwen wè m detay sa konsa. Sa vle di manzè ba w teren ou pa vle Gwo dezòd baz. Yo, m leve men sou manzè, men bagay la strese m baz. Bon m di w, m renmen manzè baz. Bon m konn tan k pa damou. Yo, vagabon fini pou mwen. Serye wi. Ban m di w. M ansanm a manzè, manzè ap di m oh ba l tan, paske li poko ka di frè l la ke li nan relasyon avè m, this that. Ok m ka konprann kòm ou konnen ayisyen toujou kont chwa moun nan sans sa. M ba l tan. Yo, ou pa konn manzè e relasyon l ap jere sou mwen avè l. M fin rankontre a manzè m fè nenpòt semèn edmi m pa ka tande manzè, m ap rele l m pa konn si se bloke l bloke m sou telefòn. Yo, lè m resi pran lari baz, pou m al chache nouvèl manzè. M jwenn manzè ap peze a misye nan bò lari ankò, bagay manzè pa janm kite m fè l non. Everyday. E sa fè yo toujou di tout sa w pa dakò fè pou madanm ou. Genlè manzè pa konnen w. Manzè pa konnen m vre non. Mwen menm m konnen m konn ap kite fanm fè san sou mwen. Gade kaki. Bagay la strese m anpil. E sa w fè menm? Yo m pa fè anyen men kisa m bezwen, m pa konn patnè a baz. Paske nèg pa rantre nan fanm moun konsa. Alèz. Nèg pa rantre nan fanm, m bezwen konnen sa patnè a ap jere baz. M bezwen yon moun ki pou ban m kontwòl misye, klè, pou m rive sou misye. E l ap mal pou misye wi. M konn sa.